Amis de la zone, amis Facebook, zanmi TikTok, zanmi Instagram, e ou menm ki ta renmen al vizite Meksik avèk kominote fransiskèn nan, avèk fanmi Guadalupe yo, mwen pote de bòn nouvèl. Sa fè plis de 2 semèn ke m ap di sou gwoup lan, m ap di sou chanèl lan, Radio Télé Notre Dame de Guadalupe Saint Alexandre avèk STR, se pou nou mete kòb nou prè. Bòn nouvèl se ke pou moun ki gen viza ameriken, ki gen viza kanadyen, ki gen viza Meksik deja oubyen ki gen lòt viza, vwayaj ap koute w 1600 dola ameriken. Kidonk anndan 1600 dola ameriken an, tout frè yo ladan l. Ou pa gen yon goud w ap bay 1600 dola ameriken, men se lè w fin enskri pou 10 dola ameriken an, vwayaj la w ap bay sèlman 1600 dola ameriken. Lojman, tout bagay ladan l. E dezyèm pwen, pou moun ki pa gen viza menm. Alò nou konnen pou moun ki pa gen viza menm, vwayaj Meksik la ap koute w 2300 dola ameriken. Anndan 2300 dola ameriken sa la, ou konnen Meksik e pa genyen e vòl de Ayiti a Meksik, li gen vòl se de Sendomeng a Meksik. Alò, y ap mete yon viza dominiken pou ou sou paspò la. Answit, tout rès frè, tout sa w ta gen pou bay, l ap sòti nan 2300 dola ameriken. Sa vle di ke frè de lojman, frè de vwayaj, tout sa ap sòti nan 2300 dola ameriken la. Kidonk, ou menm ki te bezwen konnen pri an, pou moun ki gen viza deja, l ap vini 1600 dola ameriken ak tout tikè oubyen viza dominiken ladan l, tout sa. Men pou moun ki pa gen viza menm, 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 l ap koute w 2300 dola ameriken plis y ap mete yon viza dominiken sou paspò a pou ou. Aprè sa, y ap, anndan 2300 dola ameriken w lan, tout frè yo enkli ladan l pou ou. Deja, se sa m te gen kòm enfòmasyon. Prepare w, si w poko gen paspò, al fè paspò w. Si w poko gen paspò, aranje w gen paspò w, paske viza vwayaj la previ, oubyen pelerinaj la previ pou dat 21. Se pa 21 pou fè 22 ou 23, se sa ke kominote fransiskèn nan ansanm avèk fanmi ki gen devosyon avèk Guadalupe, fanmi Guadalupe yo, di kòm ban mwen kòm anons, kòm enfòmasyon pou m ba nou, nou menm ki sou Facebook, ki sou YouTube, ki sou Instagram, ki sou TikTok, ki sou Badoo, ki sou tout rezo sosyo yo, ki sou chanèl yo, e ki sou chanèl medya yo, ebyen se sa nou gen kòm enfòmasyon pou ou. Prepare w, paske wè pa wè, tèt dwat nou prale Meksik. Se Meksik nou prale, nou prale vizite la Basilique de Guadalupe ki rasanble chak ane 20 milyon 850 mil moun chak ane. Se ki vle di mwen menm, ou menm, jodi a nou gen devosyon a Guadalupe, nou pral konnen sanktyè sa sou pe. Aranje w, nou pral ansanm, paske mwen menm di sa ankò, m p ap pale kreyòl, m p ap pale kreyòl ankò, m pral pale espanyòl kounye a. Aranje w, lè n ap pale pou youn konprann lòt, paske wè pa wè m kapab di mwen se Meksiken apati de Jezi gras a Guadalupe. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Aranje w, paske sa m te gen kòm enfòmasyon, 1600 dola pou moun ki gen viza deja, pou moun ki gen viza deja, pou moun ki gen viza deja, 1600 dola ameriken, e moun ki pa gen viza, l ap vini w 2300 dola ameriken, ikonpri y ap met viza dominiken pou ou ak tout lòt frè yo. Ankò, Bondye beni w, Bondye gade w, prepare w pou lè jou a rive, se pa lè sa ou pral di frè Philippe ki bagay, sa manke, sa manke. Ankò, Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. Mèsi davans manman Guadalupe, mèsi, mèsi, mèsi manman Guadalupe.